pou m di popilasyon leyogànèz lan, m ap tou pwofite pou m di nou sa. Nou pa gen okenn kote pou n aksepte polisye ap fè bak sou nou. Non! Se polisye a pou l al afwonte bandi yo. Se pou polisye yo al goumen ak bandi yo. Polisye yo, nou pa gen kote pou n kenbe yo. Fè sa k bon, polisye ap marye avè w, lapolis ap marye avè w, n ap fè travay la kòt a kòt. Men sèt kesyon ke lapolis ap fè bak tankou kribich, bandi ap mache sou nou, epi nou gen kote pou n kenbe yo, jamè! Tou di popilasyon an sa. Popilasyon an, nou tande. Nou p ap fè menm jan avèk popilasyon Gresye a. Malerezman pou yo, podyab yo kouri. Nou di nou p ap kouri. Mèsi pèp Gresye paske ou nan mitan nou, ou wè jan n ap travay, ou vle rete avèk nou pou nou fè yon task force pou nou mache sou bandi yo. Men m p ap tolere ke lapolis ap vin fè bak sou nou. Fè bak tankou kribich. Ou soti ou soti Maryani, yo bò kote Boutba, ou yo konn voye Gresye al bay bakòp. Yo, lè bandi ap avanse tire kout bal, yo fè bak, yo vini nan zòn, yo vini nan zòn, nan zòn Lelanbi. Kou bandi ap mache Lelanbi, yo vini Mèje. Kou bandi ap mache Mèje, yo vini nan bouk Gresye. Bandi ap mache nan bouk Gresye, yo kite Gresye, yo vin gad jandam. Jiskaske yo vini nan simetyè nan Sen kote m la la. Pèp Leyogàn, pèp Leyogàn, nou pa gen kote pou n kenbe okenn polisye k ap fè bak sou nou. Si yo vle, n ap akonpanye yo pou n al met bandi yo deyò, tankou nou gen volonte. Men pa gen kesyon ke polisye ap vin fè bak sou nou. Nou menm n ap defann teritwa nou, n ap defann komin nou, se pou lapolis pran responsablite l. Se pou yo marye avè nou pou nou pouchase bandi yo. Yo di toujours, quand on donne une mission, il faut qu'il y ait les hommes et des moyens. Fòk gen moun, fòk gen mwayen lè w bay misyon. Au niveau de la commune de Léogâne, malerezman, e m ap pwofite pou m di sa nan mikwo a, gen de moun ki nan mitan nou Léogâne ki manke renmen nou. Paske lè moun renmen w, yo nan nivo lapolis, y ap travay nan lapolis, yo gen responsabilite, yo se gwo chèf, se pou yo ede w fè prevansyon. Konbyen blende ki vin jwenn nou lòske nou te gen dezyèm pi gwo chèf nan lapolis la ki se moun Leyogàn, pi gwo chèf la? Kòm malerezman, sa m ap di la, pi gwo chèf la, kòm li se chèf dè bandi, li ka toujou voye bandi vin fizye m. Men tout moun konnen, direktè jeneral sa a, ki te direktè jeneral la, nan peryòd yo pran Gresye a, se yon chèf bandi. Tout moun konn sa. Tout moun konnen se yon chèf bandi. Alò ke malerezman, nou te gen yon gwo chèf ki te asistan l. E se li menm yo te bay rapò di m ap bay swat, m ap bay swat a UTAG afeksyon. M ap resevwa yo byen, m mete yo nan liks. Yo pa vle sa. Yo pa vle sa. Epi kounye a, pou nou gen pwoblèm blende, nou pa ta ka gen pwoblèm blende. Omwen ta dwe gen yon 10 blende sou rejyon an. Paske yo pran Gresye. Nou gen moun nou ki moun Leyogàn ki te wo plase nan lapolis la, ki te dwe konnen nèg yo pral nouri anbisyon pou yo vin atake nou. Ki prevansyon w fè? Te dwe gen anpil zam. Te dwe gen ase resous. Paske w se chèf. Lè w se chèf, fò w kab mete w a la wotè de tach ou e responsablite w. Fò w ka gen pouvwa pou enpoze w. Mwen menm si m chèf, m pa gen pouvwa, m pa bezwen chèf sa a. Non, pa bezwen chèf lan. Pito rete nan vi sivil mwen. M pito rete nan fè ti biznis mwen. Men lè m chèf, fò m ka enpoze m. Alò m pral chèf, mwen depite, mwen di mwen gen sou responsablite m avni kolonyal ke m fè pwomès, mwen gen wout Chatile pou m fè, mwen gen wout avni kolonyal pou m fè, m pral rive nan yon palman, m pral jwe avèk vagabon. Non monchè, m chèf, m chèf. Lè m chèf la, m konn tout mwen, m konn sa m pral fè lè m rive nan palman an. Pou m fè sa m di m pral fè yo. Non, lè w nèg chèf ou chèf. Si w pa ka chèf, ou pa chèf. Kite sa. Popilasyon an te sipoze gen tout sa l genyen. Wi, pou m kontinye, lè w bay misyon, fòk gen moun, fòk gen mwayen. Èske pa gen moun? Wi gen moun, gen dwa pa gen ase. M pa p dakò ditou ke moun, ke yon kowòdonatè vin la pou di m ou pa gen ase moun pou goumen. Ou genyen. Gen 30 swat. Gen 20 UTAG, sa fè 50. Gen anviwon yon karantèn udmo. Sa fè 90. Epi gen anviwon 100 moun nan lame a. Erezman, yo bay otorizasyon ke responsab yo ka itilize resous ke lame yo genyen yo chak fwa gen operasyon nesesè. M pa konnen si yo mande pou ke militè ta akonpanye yo, pou ede yo rete sou fwon, sou fwon an, konsolide espas oubyen teritwa repri yo. Pa konnen si yo mande sa. M pa konn si yo gen entèlijans pou yo di, a, militè n ap bon mwen yo. Fòk militè sa yo rete avè m pou ede m konsolide espas nou reprann yo, Teritwa nou repran yo, fòk nou gen resous imèn pou nou konsolide yo, paske tout nèg yo gen bon fizi nan men yo, nèg militè yo. Epi ekoute, mezanmi, kòman ou konprann ke, kòman ou konprann popilasyon an pran lari? Depi popilasyon an kite lafewone, li pa sou kont responsab jiridiksyon Leyogàn nan ankò non. Li pa sou kont li. Mwen wè yon voice k ap, mwen tande yon voice k ap sikile. M ta pral pèmèt ou tande l wi. Hein? M ta pral pèmèt ou tande l wi. Ou ta pral pèmèt mwen tande l? Ban m pèmèt ou tande l. Enben, fè m tande l ankò. Ban m fè w tande li. Ban m yon ti volim. Amos, e mwen tande demen si Dye vle gen manifestasyon. Pa gen okenn polisye ki nan task force lan k ap deplase al nan manifestasyon. Kesyon manifestasyon se komisarya k ap jere l. Se komisarya k ap jere l. E sa k fè ke mwen mande yon sitwayen ki gen ekout pou ke li mande yo pa monte anlè a paske anlè a vin pli danjere. M mande pou pa monte anlè a. Nou gen yon sèl misyon, batay kont gang. Nou pa gen pou n al nan manifestasyon. Mwen espere ke ou menm ki chèf udmo, ou tande. Men voice la. Ok, très bien. La mission, et comment est-ce qu'on appelle ça encore? Et Task Force antiterroriste de la région des Palmes, yo gen pou misyon batay kont gang. Byen evidaman, se sa misyon yo. Men sepandan, konbyen fwa depi kowòdonatè a vin la nou tande gen batay ki fèt kont gang yo? Si w gen misyon pou batay kont gang, se pou moutre popilasyon ap batay kont gang. Ò, popilasyon an rete, pandan w vin la, yo boule mache nan kolin sou ou. Popilasyon an rete pandan w vin la, yo anvayi kay Don Bosco. Popilasyon an rete, li tande, yo anvayi nan Senj, sa vle di yo pa deja Leyogàn. Popilasyon an rete, yo tiye yon ti gason 11 an nan Kenèp anndan Flon, Leyogàn. Epi misyon pa w se batay kont gang. Kot ki gang w ap pale? Gang sa yo ki vin nan simetyè nan Sen, yo pa gang? Gang sa yo ki te Don Bosco, yo pa gang? Gang sa yo ki te Lasalin, yo pa t gang? Yo tout yo se gang. Fò pèp la te wè w ou t ap defann yo. Chak fwa lapolis pa vle pran responsablite l, lapolis ap fòse w pran responsablite w. Depi lapolis pran lari a, ou gen dwa pou sekirize l. Alò, le peuple. Lapolis pran, depi pèp la pran lari a, eskize mwa, lapolis gen dwa pou sekirize l. Sa yo te aprann mwen, yon polisye oubyen lapolis, yon patwouy de polis, depi w jwenn 4, 5 moun reyini ap pale, fò w kesyone yo pou konn sa w ap regle. Si w ap fè sekirite, byen si. Si w ap fè sekirite, byen si. Depi w wè 4, 5 moun reyini, y ap pale, fò w kesyone yo. Ou p ap anpeche yo reyini. Ou p ap anpeche yo reflechi. Ou p ap anpeche yo diskite. Oke? Men antanke chèf, antanke moun ki la pou asire sekirite yo, ou pa konn se konplo yo pral fè pou yo tiye detwa lòt moun. Ou pa konn kisa yo pral fè kont kòmandman w nan anndan komin nan. Donk fò w konn kisa y ap regle. Sa vle di, kòman 2, 3, 4, 5 mil moun pran lari pou w mande, pou w di responsablite a, asire sekirite manifestasyon, se lapolis administrativ. Bon, m dakò, pa gen pwoblèm. Se lapolis administrativ. Men ki kote misyon lapolis administrativ la rive? Lapolis administrativ ki dirije pa komisè Appolon, li gen misyon sou la jiridiksyon de Leyogàn. Apati de Kafou Senj, apati de Pon Senj, le coordonnateur pran chaj. Enben, popilasyon an, se paske li wè inite espesyalize yo, kowòdonatè a pa bay lòd pou chase bandi yo nan simetyè a. Kowòdonatè a di, fòk se blende l genyen, se anjen lou. Popilasyon an di, li ka fè ti sa, bon m akonpanye w. Bon, olye w akonpanye l, se di w di pou pa ba l sekirite? Se di w di pou pa ba l sekirite? Mwen menm, mwen di pèp la, kite m pale pou yo. Mwen di pèp la, paske non sèlman m ka pale pou yo, m ka pote plent pou mesye yo. Paske si w vin travay, ke w travay. Si w vin travay, ke w bay rezilta. Se pa vin rankontre de twa grenn moun an tan e lye pou kèl fen? Pou ki rezilta? Ou rankontre de twa moun pou di, lè w prale, w ap pran wout nasyonal la pou pase Matisan pou w ale. Men kòman debi a ye? Se nan debi a ye pou m konn kot fen m lan prale. Ou mande anjen. Men mezanmi, bandi yo pa gen jilè, bandi yo pa gen machin blende. Men nou menm nou gen 4 ki fonksyonèl. Nou gen 4 blende ki fonksyonèl. Swat a UTAG, yo gen 4 blende ki fonksyonèl. Pou ki rezilta? Jan bagay la ye la a, nou ka leve nenpòt bòn sware, epi ou tande bandi gen dwa anvayi nou. Pase mwen plis panse ke pa gen responsablite k pran vre. Se pèp la k pou veye. Se pou pèp la veye maten, veye midi, veye aswè. Se pou sa, m ap voye yon gwo kout chapo pou brigadye yo. Mesye ki gen brigad de tou kote nan kwen ak rekwen anndan komin nan, mwen voye yon gwo kout chapo pou nou. Travay nou an pa gen pri. Non, travay nou an pa gen pri. Se nou k ap fè premye tyèk yo. Pa gen ase polisye ki pou tout kote, mwen konprann sa. Se nou k ap fè premye tyèk yo. Se nou k ap idantifye sa k pa sa yo pou n rele lapolis kou vin pran pou nou. Nou ekspoze nou, nou ofri nou an olokos. Travay nou an pa gen pri. Yo di toujours, quand on donne une mission, il faut qu'il y ait les hommes et des moyens. Fòk gen moun, fòk gen mwayen lè w bay misyon. Au niveau de la commune de Léogâne, malerezman, e m ap pwofite pou m di sa nan mikwo a, gen de moun ki nan mitan nou Léogâne ki manke renmen nou. Paske lè moun renmen w, yo nan nivo lapolis, y ap travay nan lapolis, yo gen responsabilite, yo se gwo chèf, se pou yo ede w fè prevansyon. Konbyen blende ki vin jwenn nou lòske nou te gen dezyèm pi gwo chèf nan lapolis la ki se moun Leyogàn, pi gwo chèf la? Kòm malerezman, sa m ap di la, pi gwo chèf la, kòm li se chèf dè bandi, li ka toujou voye bandi vin fizye m. Men tout moun konnen, direktè jeneral sa a, ki te direktè jeneral la, nan peryòd yo pran Gresye a, se yon chèf bandi. Tout moun konn sa. Tout moun konnen se yon chèf bandi. Alò ke malerezman, nou te gen yon gwo chèf ki te asistan l. E se li menm yo te bay rapò di m ap bay swat, m ap bay swat a utag afeksyon. M ap resevwa yo byen, m mete yo nan liks. Yo pa vle sa. Yo pa vle sa. Epi kounye a, pou nou gen pwoblèm blende, nou pa ta ka gen pwoblèm blende. Omwen ta dwe gen yon 10 blende sou rejyon an. Paske yo pran Gresye. Nou gen moun nou ki moun Leyogàn ki te wo plase nan lapolis la, ki te dwe konnen nèg yo pral nouri anbisyon pou yo vin atake nou. Ki prevansyon w fè? Te dwe gen anpil zam. Te dwe gen ase resous. Paske w se chèf. Lè w se chèf, fò w kab mete w a la wotè de tach ou e responsabilite w. Fò w ka gen pouvwa pou enpoze w. Mwen menm si m chèf, m pa gen pouvwa, m pa bezwen chèf sa a. Non, m pa bezwen chèf lan. M pito rete nan vi sivil mwen. M pito rete nan fè ti biznis mwen. Men lè m chèf, fò m ka enpoze m. Alò m pral chèf, mwen depite, mwen di mwen gen sou.